Nou pwofite salye popilasyon Tigwav la, e patikilyèman tout moun k ap batay yo, tankou delege Mirèy, delege Bebi, Chèli Tenten, Sofoni, avèk tout lòt medam e jèn gason ki angaje yo nan batay Tigwav la enfatigabman. Jodi a, li klè, pa gen moun nan sosyete nou an ki alèz. Tout moun ozabra. Rezon, nou konnen trè klèman, ensekirite ap vale tèren, kidnapin nan, vyòl, vòl, kadejak, lavi chè. E nan lavi chè a menm, Leta pa ka di se pa li ki envante l. Ann pran nan kesyon afè gaz la. Leta te deja mete 250 goud sou chak galon gaz nan ponp. Li te di l pa gen mwayen pou l sibvansyone l, li moute l. Jodi a, lè l vin gade l wè popilasyon an pa gen pwoblèm pou l achte gaz la 250 dola, ebyen, l envante yon lòt fòm de kidnapin sou popilasyon an. L ap bay pwopriyetè a gaz la a kondisyon ke w ap asepte peye l galon gaz la a 1000 goud e ou menm ou degaje w avèk lòt ransyonè parèy ou yo pou al vann li a 1500 goud. Men piga w kite se mwen menm kòm Leta, pou moun konnen e mwen menm kòm Leta ki fè 1000 goud la. Men gen anpil pwopriyetè ponp tou ki plenyen, ki di mezanmi, si w wè nou pa bay gaz la e pa fòt nou, Leta ayisyen reklame 1000 goud sou chak galon gaz. E vwaye byen, nou menm antanke jèn jounalis, jèn entèlektyèl, ki se avni peyi a, èske nou panse yon pwopriyetè ponp ta ka oze l ledwa pou yon gaz debake devan tout moun nan ponp la pou l di l p ap bay li, alòke a 11 è diswa, minwi, 1 è di maten, 2 è di maten, l ap vann gaz la? Ebyen, li klè, jounen jodi a, Leta ayisyen envante yon lòt fòm de kidnaping. Kòm nou deja konnen, gaz la li menm se yon pwodui de transvèsal li ye, depi yo gentan takse w nan gaz la, anpi se konsa tout lòt bagay yo ap gripe bra moute. Jodi a, m pa konn pou nou menm ki nan kapital la, men pou nou menm ki an pwovens, sitou Tigwav, yon mamit diri k pote 8 gode, ebyen w ap achte yon gode 75 goud. Li pote 8 gode, mamit la pote 8 gode, m pa bezwen fè pri mamit la pou ou. Yon mamit farin pote 8 gode, ebyen yon gode ap vann 75 goud. Yon ti klòch lwil vann 60 goud, 70, 75 goud, depandamman de zòn w ap achte l la. Vwala nan ki sitiyasyon nou ye. De blòdè, twa blòdè, kat blòdè ap achte yon pla manje pou yo manje dan lansanm. Otrefwa, tout moun te di w mete kach ne, atansyon pou nou pa pran maladi a. Ebyen, jounen jodi a, ou jwenn a yon sèl kiyè, de blòdè, twa blòdè, kat blòdè ap manje yon ti manje anbrate. Twa sachè dlo, de sachè dlo pou 15 goud. Ebyen, popilasyon an vin santi l ap etoufe, kou l ap koupe, li sòti nan lari, sitou popilasyon Tigwav la, pandan 10 swa, chak lè yo sòti a, dè santèn e dè milye de moun pran lari pou yo di pouvwa santral la, tande larezon! E jiskaprezan, PM Ariel fè lasoudorèy. Men nou konnen trè klèman, li pa ta ka panse otreman. Yon nèg ki te fè de, ki te minis de fwa nan pouvwa Joseph Michel Martelly a, PHTK Tèt Kale, nou konnen se pa yon nèg ki mache dwat, li pa ta ka tande pèp. Ebyen, nòmalman, jounen jodi a, popilasyon an santi l bouke, l fatige. Li voye di lapolis, pran men w. Frantz Elbé, direktè jeneral lapolis, atansyon! lapolis ou a pyeje.